bonswa tout moun k ap gade nou la, ki branche sou Rapid Live Nouvelle TV. Nou deja Wanament, se toujou chak jou n ap pote videyo pou ou. Bèl videyo e tout sa k ap pase aktyalite jounen. E nòmalman jan n ap gade la, se dominiken yo ki ap mete miray pa yo, k ap kontinye miray. E si n ap gade la, n ap wè kòman dominiken yo fon sèl kout pat, yo pati avèk travay pa yo a. La, n ap wè, e yo sou pwòp teritwa pa ayisyen yo la, men nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm ak sa. Se travay y ap travay. Men gon nèg tankou e tenis an mèt nan pye a misye la wi. Fontyèm, fontyèm, fontyèm. Di misye se fontyèm. Sa pran videyo a. No hablando kabaja, no hablando kabaja. No hablando kabaja. Kòman yo di, kòman yo di anpil an espanyòl? Kòman yo di anpil an, hein? Kòman yo di anpil an espanyòl? Anpil, mucho. On ta komen mucho. On komen mucho. On komen mucho. Mucho. Avro. Yeah. Haitiano. Wi. On Ayisyen w ye papa. Ebyen, ou trayi. Ou trayi wi. Ou trayi, ou p ap ka vin la ankò. Ou wè la? Ou trayi, ou p ap ka vin la non. N ap kase kò sèk wi. Ou trayi. Ou trayi. Ou trayi nèg. Ou trayi. Trayi, trayi. Ou trayi. Ou trayi Ayiti. Ou trayi patri w. Trèt, trèt, trèt. Ou vin manje salami ak vye pikapo yo bagay bannann, bannann mi yo. Ou trayi Ayiti. Tú hablas inglés. Tú hablas inglés. Ah, men sa l di w. Ou kite la. Ou ale la. Ou trayi. Ou trayi. Ou kite la, ou ale la. Ou trayi Ayiti pou manje. On trayi, on trayi, on trayi Haitiano pou avro. Ya jan n ap gade la. E malgre tout bagay. Ya, nou wè bagay yo kòman y ap dewoule. E Repiblik Dominikèn ap frape fò. Epi nou menm n ap jwe. M sot ap pase la, sa ki fè m mal se paske m wè gen yon pakèt bòs. Yon pakèt bòs k ap fè yon pakèt diskisyon pou zafè manje, pou zafè kòb. Pou zafè kòb. Sa vrèman fè m mal paske m gade kanal la fè yon brek. Malgre m poko konnen sa k gen kòm sitiyasyon. Men yè nou te kwaze ansanm avèk yon sitwayen ki fè nou konprann ke, ki fè nou konprann e se enjenyè a k ap bay ratman. Malgre gen plywood pou fè kofraj, men kofraj yo pa janm fèt pou koule. Ou wè si n ap byen gade la, Repiblik Dominikèn gentan fè yon gran pa. Non sèl, non m ka di w, sa pa poko gen 3, sa poko gen yon bon 3 jou menm, Repiblik Dominikèn gentan fè yon gran pa. Diran demen si Dye vle la, si w ap vini, w ap wè kòman e Dominiken yo gentan, si w ap vini w ap wè kòman Dominiken yo gentan fin fè afè pa yo. Men konnya la, Ayisyen yo still ap goumen pou kòb, pou travay la. M sot wè gen nèg la ki kanpe tankou se kòchon peyi, e eskize m pou ekspresyon an, yo kanpe yo wong tankou se kòchon peyi, y ap goumen pou kòb. Y ap goumen, y ap, ou konprann? Y ap goumen pou kòb. Men la a, n ap gade yon lòt materyèl. N ap gade yon lòt materyèl ki kanpe, k ap foure yon twou, k ap foure yon espas nan pa dominiken yo. Nou pa konn si se yon lòt kanal ankò. Kote w ap gade ti kay sa anlè a la. Men nou menm, Ayiti, chapo ba pou nou. Jan kanal sa t ap pete kou ap fè la une daktyalite sou entènèt la, mwen m panse se yon bagay ki te ka pote yon rezilta avan yon mwa. Jodi a fè kanal la 27 jou. Ya, yè m ap fè yon entèvyou ak yon sitwayen la ki di m kanal la gen 25, 26 jiyè, jodi a ki se lendi fè kanal la 27, 27 jou. Sa vle di kanal la reste 3 jou pou l gon mwa, kanal la poko ka finalize. Men dominiken ap fè yon baraj la apèn 2 jou. Pou n ka di w kanal la gen apèn yon jou menm. Paske jan m ap gade sa la, tè yo to frèch tankou e maten an yo fouye kanal la. Wi, nan moman m ap pale la, e nou gen yon machin, malgre m pa konn, sa se yon malaksè wi Èbi. Yon malaksè k ap vini la, e se li menm ki pral koule, se li menm ki pral koule tout bagay dominiken yo. Jan n ap gade, men l ap vini, e men l ap vini. M ta anvi chak moun k ap gade videyo sa yo pibliye e pataje videyo a. Ya. Ya. Ok. Meni. E n ap janbe. Se toujou ferayè nèg yo ap mare fè. Nèg yo ap mare fè. M ap fon ti pase. Ok. Bon machin, machin lame a fenk ale la. Machin lame a fenk ale. Machin lame a fenk ale. E nèg dominiken yo gentan plase depi menm pou fè yo chita. E malaksè a ap pase. Se yon ayisyen li ye wi nèg, se pa lòt nèg. Oye, José Miguel, ahí falta completo. Sa w konnen? Ou pa nan ayisyen ka nan lòt bwa 2097, 96. Sa genlè se enjenyè sa ye. Se jan ap gade la. Ta sanble se li menm ki enjenyè dominiken. Nou gon pousyè anba nan espas dominiken an. Men ni, nou wè se konsa rès travay dominiken yo ap kontinye. Fò m gen kouraj pou m poste l tou. Bon men nou menm la, n ap fè yon travay, n ap fè yon travay. Men ni, men pa dominiken an, si w ap byen gade, men li. Kounye a nou menm la, n ap fè yon travay, nou pa kanpe sou anyen. Nou pa kanpe sou anyen. Pandan nou pa kanpe sou anyen, epi dominiken an menm l ap avanse, l ap fèmen fwontyè. Wè lavi mesye. Ayiti ap bon, men m poko kwè se verite mesye. Se chak jou, se chak jou e plizyè moun ap di sa. Se chak jou plizyè moun ap di sa. Ayiti, Ayiti ap bon men m poko kwè se sa. Nèg sa yon ayisyen ye kap kache tèt la. Haitiano. Maldita haitiano. Maldita haitiano. Lè w di sa. Sa m konnen. Nan teritwa an m ye wi. An nèg yo an ben nèg yo ka vin nèg yo ka vin. Si m di nèg yo ke. Temelanm nèg. Temelanm. Temelanm nèg. M ka di e benga peliaw, benga peliaw. M ka di tout sa m vle la. Ou gen machwè chat menn. Ou gen machwè chat. Ou gen machwè chat. Yo como gato, no. Yo no como gato, no. Chat. Machwè chat. Chat, chat. Chat. Este que coge burra. Este un coge bestia. Métele un TikTok, que él quiere salir en un TikTok de que ahí cogiendo una bestia. Ese es un burrero. Men, ban m di nou, nou pale kreyòl wi. Hace un buen guiso, un buen cocinado. Ay, ¿cómo es? ¿Cómo es? Yo, nèg sa yo si tèlman masisi. Nèg sa yo masisi. Sí, puede. Meter la hueva por la bondad, tus. Activo. Yeah. Jan n ap gade la, pase m ka di nou travay la kanpe. Men se pa Dominiken yo ki kontinye la. Se te plis de vi sa nou te gen pou nou pote pou jodi a sou zafè fwontyè Wanament, sou fwontyè Wanament la. Bon, m kwè ke nou la n ap fè nou viv. E la Dominiken yo ap koule. Dominiken yo ap koule pa yo. Wè, gen travay k ap fèt nan bò pa Dominiken yo. Gen travay k ap fèt nan bò pa Dominiken yo. Hein? Gen travay k ap fèt. Si n ap gade la, malaksè a ap koule, fenk ap koule yon beton. Kote? Ann fè, guys. Yeah. Yeah. Sa se enjenyè dominiken an. Wè, demen si Dye vle, lè w leve, tout kofraj fin fèt epi tout bagay fini. Men Ayiti li, m pral ban nou yon ti priz de vi sou zafè kanal la. Kanal la kanpe, jodi a kanal la glase, li frèt kon mab. Kanal la frèt kon nan chen. Se jan granmoun yo konn di l la. Men Ayisyen e Dominiken menm fenk ap travay, y ap fèmen fwontyè pa yo. Si w ap gade men yo la, lame a disponib. Epi y ap fèmen fwontyè pa yo, ok. Ebyen se sa nou pote pou jodi a. M espere ke w viv videyo sa. Epi ba l yon like, abòne pou nou toujou pote bèl videyo konsa pou ou, ok. E ou te avèk Rapid Live, nouvèl seri.